Ti Bodji! Lati! Kote w ye la? M anndan. Kot Samantha? Oh, Samantha depi lè w te pati a, m annik fin pran liv mwen nan men l. Li tou pati tou wi. Oh oh. Oh, m sòti m di Samantha pa pati, l pati. M pa konnen. Epi nan zouzoun sa pati. M ap tann li lè l vini. Kot papa w menm, li poko vini? E ou ki pa mande pou li, li te tou sòti ansanm avè w. Papa w te fon chemen, m te fon chemen. Ben ok. Dakò. Pa rantre m al chanje. Gade sa k rive nou avan yè menn. Nou pati dèyè, pou nou 3 pati dèyè yon moun mesye nou pa pran mesye. E kòmsi manzè gen pwen menn. Oh, si l gen pwen. Yon bagay m pa ka konprann non papa. Mesye nou pa fè okenn bwas. E bòs la li menm ap ret tann lajan mesye. Pandan tan mwen menm mwen pa gen yon tchwa nan pòch mwen baz. Pou m byen di w menn ou konnen tout bagay k ap fèt baz se avèk kòb pou l fèt. Mesye nou pral mete plis may menn pou n jere lari a mesye. E n ap bat men pou n ogmante baz la menn. Paske m gen yon zanmi m, m pral di misye sa men m pa kwè ke misye ap asepte paske m wè misye yon ti jan inosan baz. Men m ap pale avèk misye kanmenm men m ap ba misye yon sipriz baz. Ou konprann sa m vle di w la? Eben menn, sa k pase menm? Ou pa di m sa w jere non menn, ou pa di m sa w fè non menn pandan ti tan an. Mwen m ap tann nou, m ap tann nou pou m ka gen lajan nan men menn, mwen nou pa janm ban m menn. Paske menn, ou konnen bò bri a menn se youn. Sa w fè menm? Ah, motherfucker ki te ansanm avè m nan. Ki te ansanm avè m nan. Misye pa janm di w anyen? Ah, mwen dandi l ap ban mwen. Oh, genlè baz m pral eseye jere w pito menn. M pral pi pwòch ou kounya menn paske menn si misye ap mal jere w menn misye k vini avè w menn l ap mal jere w menn. Paske misye wè m sanble yon egare ki fè l ap pase tenten sou mwen an, m ka li pran zam lan, m koko l nan tèt li. Ou pa bezwen nan pil bagay sa baz, ou pa bezwen nan pil bagay sa menn, m ap eseye jere sa menn. M ap eseye jere sa baz, ou konprann? M ap eseye jere sa pou ou menn, pou m fè w yon ti jan pi anlè menn, paske menn, m ap konsidere w menn tankou bon, tankou frè m kounya nan moman an, paske menn e lan lari a n ye ansanm menn, kòm misye ap mal jere w, e misye ki te vin avè w, e misye ki ta sipoze plis pran ka w, paske li k vin avè w, e li k konn jan de moun ou ye menn. Men menn m ap eseye menn pou m jere sa plis baz. Ou konprann sa m vle di w lan? Se nan may mwen la wi menn. Ah ou konnen frè m, mwen m ap let's go papa. Ebyen ok. Ou konnen menm m deyò lontan menn. Ok, pa gen pwoblèm baz. Ok. Mesye depi maten sa Samantha pati li poko janm vin la. M dòmi, m fè travay anndan, m leve, kounya Samantha poko janm vin la. Gad kòman Samantha te bannal. Lè l vin la l ap jwenn avè m tou. E piti m pa kote w non menn. Ah, ou konnen menn, solo, solo. Ah, m pa t panse sa pou ou non frè. Ah, bon lè fini, depi aprè m pa janm wè w menn. Ki bagay sa? Ah, mwen aprè menn ou ban m randevou menn. Non. Pou m pase chèche w, pou n al yon kote menn. Lè m pase m pa jwenn ou. M byen di w baz, nan jou sa yo, m te vrèman, vrèman, vrèman okipe baz. Bon pa nan travay menn ou okipe. Ah ou konnen papa menn nap jere baz. Ki bagay sa menn pou fanm menn? Fanm wi menn. Ou di okipe pou fanm? Ah bagay yo chanje monchè. Ou konnen baz fò gen kòb tou menn. Fò gen kòb. Bagay yo chanje, bagay yo chanje. E nou pa ka pale nan lari baz. Ann al lakay menn. Lakay ou pral la? Wi ann ale. Bon e lakay m te prale. Nou pral fin pale lakay baz. Aye gen de bagay lakay pou n pale nou pa ka pale sa nan lari baz. Nou ap lage. Bonswa matant. M panse w pa ret isi a ankò wi mwen. Kote w te ye la menm? Deyò a la m te ye. Deyò a la w te ye. M panse etidye w t al etidye wi. Non. Kiyès ki te ba w pèmisyon pou w te sòti? Okenn moun non matant. Okenn moun? Ou pati depi maten, oken travay poko fèt anndan an la. Ki depi maten matant m pati a? Ebyen e sa Ti Bodji di m mwen menm. M chita deyò a la m ap etidye yon liv Ti Bodji annik parèt. Li rale liv la nan men m li di kon yo di l kon depi m ap pede soti bonè m ap antre ta sa liv mwen pèdi nan men nou si m konn li. Li di l ap pare mwen m di m ap tann li. E tou nòmal pou Ti Bodji ta pran liv la nan men w paske e pou Ti Bodji m t achte liv yo. E mwen manman m pa t achte liv pou mwen tou mwen menm Ti Bodji ap vin rale liv la nan men m e paske manman m pa la wi. Bon manman w t achte liv pou ou ou pa travay ou pa etidye ladan yo e nan liv pa Ti Bodji a w al etidye. Ou pa gen sa pou di m non matant m anndan kay la m etidye nan liv mwen vle, m pa m pa m pa moun deyò non. Ou kòmanse nan fò mazèl. Ebyen wap bat mwen nan ti tèt kay mwen an. Pou m bat nan ti tèt kay la lè manman m gen kay pa l m pa ka bat ou. Oh oh Ban m di w a kiyès wap pale la? Ou genlè pa wè a kiyès wap pale a. E anplis tou kote w jwenn sak nan tèt ou yo men. Genlè kèk nan kèk randevou w t ale? Fè m konnen. Gen bon moun pou m t al nan randevou. Si m te bon yon moun pou t al nan randevou. Wi. Fè figi w a bon pran flè m retire flè m nan tèt mwen. W ap pale avè m la hein? Di m non, di m kòman w ap pale avè m la? Alèz ou la non menn, alèz ou menn. Ou lakay ou. Nenpòt kote m bon. Ah nenpòt kote mwen ou lakay ou. Sa w ap bwè menm? Sa w ap bwè? M gen ji baz, m gen wiski. Pran nenpòt? Ah nenpòt bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm non. Ranse ranse. Zanmi ay la. Bagay sa menm tire m la non. Kaka bon wi menn. Se bon wi. Fout. Zanmi. Se pa konsa non la anba. Se a timoun ti jèn gason wi sa. Gad bèl kay li. Kote w pral la limena sa? Map antre anndan. Vin jwenn mwen oh oh. Sa w gen la menm? Map pale avè w wap vin pran pòz otoritèz ou. Bondye gen pou l frape w. Lap fra Bondye gen pou l frape m. Enben fò w konn lè w timoun fò w konn fò w konn wòl ou wi. Paske manman m pa la. Fò w konn kòman pou w pale a moun. M pa pale avè w la byen. Kòman w pale avè m byen an? Se depi 3 mwa l ap leve men sou li. Oh oh. Se pa sa w gen. Li di m sa m gen. Poze w. Poze w. Ti tonton m te la wè l ap fè m sa. Poze w mwen di w. Kiyès w ap charye a? Sa k pase? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la? Oh! Madanm mwen ban m kalòt tonton. Madanm mwen ban m kalòt. Bon, poukisa w ba l kalòt la menm? Pou ti sa ti Monik fè l la deyò a m ale l. Ti Bondye nik vini l di l sa m gentan konnen li pou di sa tèlman tripotay. Ti Bondye wi. Wi manman l ki fè l sa wi. Sa k pase menm? Hein? M poko menm parèt n ap goumen, sa k pase? Pa gen moun ki t ap goumen la non. Tonton, yon ti sòti m fè. La deyò a m ale wi. M annik vin la l ban m kalòt, li tire flèm nan tèt mwen. M pa lòt moun pou m di sa, Ti Bòdi, ta pou l fè l tripotay. Ti Bòdi? M pati m kite l la depi maten. Anyen poko fèt nan kay la. Tann mwen, sa k pase? Depi lè m te pati ansanm avè w la, m leve, m al ka vwazin nan. M rive la, m pa jwenn pèsòn. Sèl Ti Bòdi m jwenn anndan an. Madmwazèl la pati. Vin ba l ou Ti Bòdi, vin ba l ou. E poze w frè. E sa w di matant Samantha la menm? M di l konsa, m annik pran liv mwen nan men l, m wè l pati kite m nan kay la. E pa nou toulède a te kite m nan kay la papa? E pa nou toulède? Talè, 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 tann mwen, tann mwen, tann mwen. Nan men w lan sa k genyen? Ou pa gen liv pou etidye? Manman m t achte mwen wi, pou sa m pa ban mwen. Ebyen pran sa manman w t achte pou ou yo. Ou t ap dakò sa tou? Bon, talè, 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 talè. Bon, cheri, ban m di w, depi lè m ap parèt la la, m tande yon sèl diskisyon, yon sèl pale anpil. Bon, sa k pase menm? Sa k genyen? Se pale m ap pale avèk matmwazèl la, gran chire a, gran zuzu. E, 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 poze w, poze w, poze w, poze w, poze w, m ap pale avè w, poze w, poze w, poze w, Ti Bòdi. Ti Bòdi, poze w, poze w, oke? Poze w, oke? E Samantha, poze w, poze w. Gade, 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 gade yon zen, mesye. Ou ta kite l bat ou menm, kite l bat. Ti Bòdi, wi. Kite mwen, li pa ka bat. Ti Bòdi, m di w poze w. Sa k pase menm? Poze frè. Ay se ta regle papa. Mwen gen machandiz nan men w. Ah, ou konnen menm. Kòman sa rele menm? Ah, ou pa pase m nan betiz monchè, ou konn sa byen monchè. Sa. Ay 9 milimèt oubyen 3 15? Ah. Avè l pou met lajan nan pòch ou menn, paske peyi a pa itil moun anyen non frè. M pa gen lajan menn, m pa gen anyen non menn. Peyi a pa itil moun anyen menn. A vle di menn, fò w chache yon jan baz pou jere tèt ou menn. Bon sa k genyen menm? Menm ti grenn sa. Baz, bagay sa papa menn, e avè l baz, m jere tèt mwen. Ou konn jan m vle di w la. Ou fè kòb avè l tou? Oh! Depi m di w avè l m jere tèt mwen. Sekirite w ye menn? M konnen w pa lapolis. Pa fòseman e sekirite yo ye pou. Pa fòseman baz se sekirite pou ye pou gen sa nan men w non baz. Ou wè sa? Sa baz se sekirite tèt ou li ye baz. Se avè l menn paske lari a pa bon baz. Konnen lari a pa bon frè. Paske sa menn si l pa nan men w papa gen de lè w rete menn ou ka ap mache menn nèg kill ou baz. Wi wi wi. Pou m byen di w menn bagay sa papa menn. Tout moun menm kap viv baz te sipoze gen yon bagay konsa nan men baz. E ou fè kisa menm? Li gen papye? Oh. Bon bagay sa twòp pou ou baz, bagay sa twòp pou ou. An palan de sa papa menn, m gon sipriz pou ou wi menn. Men ki jan de sipriz li ye la frè? Baz m pral fè w fè lajan baz. Bon lajan wi. Vèt wi. Ah m pa ka tann demen rive non menn pou w ban m sipriz sa menn. Map, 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 map jere sa pou ou menn. Map jere sa pou ou. M pa ka tann ankò non frè. M te dwe demen rive la. Kounya la menm. Tout pou mennen m kote sipriz sa ye la. Kite l bat ou, kite l bat ou. Ti Body, sa k pase? Ou wè m ap pale? M tèlman pa respekte w. Wè w ap pale l ap pale. E ou menm, e ou menm. Ou fè m pale. Ok nan chanm, ok nan chanm. Ok nan chanm. Lè m bezwen m avèk nou. Poukisa w bay pitit la kou a? M byen fèt frape l tonton. Ou menm. Ey, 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 gad on zen. Tonton m la wi, m gen fòs. Sa k pase la menm? Enben, enben, e, e ou mari l la oubyen? Enben, ban m di w menm sa k pase. Ou fè konplo avèk Ti Body, lè m pa la, pou nou anmègde l la? M fè konplo ak Ti Body. Ti Body, vini! Ki bò l ap vini an? La l ap vini. Ki bò l ap vini an? Bon m la, ok, ok, ok. Hey! Nan ti tèt kay man. Sa k pase menm? Fè cho k pase. Tonton, li fè tripotay wi. Yè m chita la di w si e liv manmi avèk liv papi a. Kiyès ki di bagay sa? Ti Bodji. Ebyen si w chèche li nòmal pou l ba w pou l joure w sa k gen. M ap gade l Ah, Ti Bodji. Ok gason m. Ok gason m. Ok, fè dèt Ti Bodji. Dènye fwa pou mwen. Fè dèt Ti Bodji. Dènye fwa pou mwen. Poze w menm, poze w. Samantha, mwen monte nan chanm ou. Antre. Al, al pa. Ou al fè bri a Ti Bodji anndan. Li pou l bat. Kounya la, tout bagay sa yo k rive la. Vin cheri, chita, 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 vin, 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 chita, chita pou n pale, chita. Chita pou n pale. M pa gen anyen pou m di avè w ankò. Non, lè w ap leve yon timoun, lè w ap leve yon timoun, e pa konsa. Paske m parèt, se kalòt m jwenn w ap ba li. Hein? E pa ka kalòt pou leve timoun nan. Sa k pase? Samantha se yon timoun li ye, li fè w yon bagay, w ap pale ansanm avè l. Hein? Sa k pase menm? Sa w gen a Samantha? Gade yon zen mezanmi. Mesye o. Men yon bagay. Eskize m pa t konn si Samantha te mal. Samantha pran chèz mwen. Wap lage men. Fèt atansyon andeyò a papa men deyò a frajil frè m. M konn deyò a frajil monchè. M pa pran anyen non frè. Ou pa pè anyen? A m pa pran anyen non frè. Ebyen pa cho non baz. Mwen klè frè m di w m pa pran anyen. M pa pran anyen menm. An men fè l non baz. Gad mesye. Èske misye ap dakò ak sipriz men nou pral ba li a menm? Waw. Mwen wè misye sanble inosan menm. Se yon ti inosan li ye menm. Misye ka pa ka jere bwas sa yo menm. Men kanmenm menm m ap eseye kanmenm. M ap eseye. Nèg annik wè yon ti zam menm misye gentan pran tan menm. Bon. M ap jere sa, m ap jere sa menm. Maten m deyò menm, m al pran yon beny. Samantha! Kote w chèz mwen m fò chita? Wè m di w lè w gon timoun w ap leve, li pare pou pale ansanm avè l. Se te pou matant mwen m pa t ap pote l non. Vini tonton. Rantre nan chanm ou lè m bezwen m a rele w. Sa k pase menm? Fè cho. Sa w gen a Samantha? Sa m gen a Samantha? M pa di w sa, m pa di w sa m te gen avè l deja? Kòmsi, bagay ou gen ansanm avèk Samantha, ou pa ka regle l? Samantha pa timoun ankò. Kòman l pa timoun nan? Ou k di l pa timoun, mwen menm m konn yon timoun m gen la wi. Ou pa wè a chak fwa m ap pale a Samantha e gwo repons l ap ban mwen? Se jan w pale a Samantha. Kijan m pale a Samantha? W ap pale a Samantha. Samantha vin la, m di Samantha kote l te ye, devan la l te ye. Wa imajine w depi maten l pati. M grangou, m kouche anndan, m tèlman grangou, e kouche m al kouche. M pa ka fè manje tèlman tèt mwen ap fè mal, e kouche m al kouche. Li pati l pa fè anyen bay ti bondye. Cheri nou kite sa la, ann pale kòl serye. M sot deyò a, m pa jwenn anyen non, sa k pase? Fè cho. M ale ka vwazin nan, m pa jwenn vwazin nan. Ou pa jwenn vwazin nan? Non. M sot deyò a la tout sa m fè, mande enfòmasyon. E bagay sa mwen menm k ap ban m pwoblèm. Ou menm ou pa bezwen konnen, se lòt pawòl w ap pale avèk Samantha. Pou regle bagay serye. Sa w te vle m ta di l? Tèt chaje. M pa gen okenn nouvèl, sa m ta pral di l? M ta di l moun nan te rele? Mesye, ebyen nou ki manke mouri la. E pitit manman w ye? M deja e fò. M pa travay nan se men non. Menm sa. Ah ok, ebyen wap pati. Wa di m kilè pou m vin la, wa rele m wa di m kilè pou m vini. Sa m di bòs la. Wè, wè nan moman la la. Misye nève a mò men. E l deja pa sou anyen semèn nan. Ah.